Bonjou chè konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote ti bout videyo sa a pou nou. Se jisteman pou m klarifye e kèlke Ayisyen ki poko antre e ki an wout pou yo antre e ki deja antre tou. Mwen wè gen yon gwo bif k ap fèt sou nèt lan de Etazini avèk Kanada. Moun ki te antre Etazini yo ki chwazi antre Kanada, ki fè konprann ke Kanada bay plis avantaj, ke Kanada this, Kanada that. Ban m di nou yon grenn bagay e m ap eklèsi sa pou tout moun ki deja antre e ki ale Kanada tou. Mwen pa la pou m agrave lè choz, men m la pou m jis klarifye e kèlke bagay nou menm Ayisyen gen anpil nan nou k pa konprann. Gen anpil nan nou ki rive Ozetazini k al Kanada, se pa paske Etazini pa ofri nou opòtinite. Anpil nan nou, lè nou rive Amerika, menm moun ki te ap resevwa nou an, apre kèlke semèn, se pa menm karaktè a. Ok, tande sa m ap di nou an byen. Lè nou rive Amerika, nou pa alèz. Se pa paske peyi a non ki pa bon. Men plito se kote nou desann nan ki fè nou pa, ki rann nou pa alèz, nou oblije lage kò nou Kanada. Men se pa Etazini ki pa byen akeyi nou. Paske Etazini, m kwè, e ou konn sa tou, se yon grann pwisans, e m pa kwè ke Kanada ka gen plis avantaj ke Etazini. Avantaj Kanada ka gen ke Etazini, nan yon sans ke li kapab ba w papye pi rapid, sa m ka eseye konprann. E m pa vle tou nou Ayisyen nou antre nan yon bif Etazini, Kanada. Paske nou tout nou kite Brezil, nou kite Chili, nou kite Giyàn, whatever kote nou kite an, se pou n kapab chèche yon lavi miyò. Ou konprann? Mwen menm m pa pral di Etazini pi bon ke Kanada, m pa pral di Kanada pi bon ke Etazini. Sof ke yon moun ou santi w byen kote w ye a. Paske mwen menm pèsonèlman, si m pa t santi m byen tou, petèt m te ka fè menm chwa a, m te ka ale Kanada tou. Men pa kont, m pa pral di Kanada pi bon ke Etazini, ke Etazini pi bon ke Kanada. Mezanmi, sispann avèk bif sa. Bif Etazini, Kanada. Nou tout, nou te pran wout lan pou n vin chèche yon vi meyè. Paske m tande gen moun k ap di, e gen nèg ki al Kanada e pou manje. Bon, m pa rantre nan lojik sa. Men sof ke m kapab di nou, Etazini ofri tout moun opòtinite. Ban m ban nou yon ti istwa. Nou konnen, si toutfwa n ap antre Etazini, nou pa gen yon moun de konfyans oubyen manman nou, papa nou k ap byen elabore nou anpil bagay, kòmsi k ap esplike nou de choz, e gen de kote k ap mennen nou, lè nou pral nan kot, lè nou pral nan ICE k ap mennen nou, n ap wè nou rayi Etazini. Pa bliye, Etazini li menm, lè w antre ladan l, depandamman de kote w tonbe a, ou fèt tou beni. Ou gen dwa tonbe byen, di Bondye mèsi. Pa gen yon moun ki antre Etazini Damerik ki pa soufri, pe enpòt ou te gen manman w, ou te gen papa w. Paske pa bliye, kèlkeswa sa w ap fè Etazini, fòk ou gen machin, e sesi, e pa tout moun ki pral pèdi jou travay li pou ou, pou w ale sòti fè kèlke choz ansanm avè w. Se nan sans sa a anpil nan nou, nou retwouve Etazini pa bon. E pou m ale pi lwen, m sonje e semèn dènyè, gen anpil nan nou ki t ap kite Kanada pou tounen Etazini. Anpil nan nou jwenn e depòtasyon nou. M panse nou menm Ayisyen pran san nou, pran tan nou, lè n ap fè yon bagay pou n fè l byen. Nou Ayisyen, nou pa janm konn destinasyon nou vrèman. Nou kite Brezil, nou kite Chili pou n vini Ozetazini. Lè n rive Ozetazini, nou retwouve. Nou poko fin vwayaje, nou poko fin pati, nou plonje pou Kanada. Ebyen, plonje pou Kanada, pa chita la ap valorize Kanada pou di Kanada this, Kanada that. M vle bif sa a mezanmi li sispann. Ann wè kijan nou ka chache yon lavi miyò, lè konsa fanmi nou kapab konte sou nou. Se te frè pa nou, Meone Wilnes.